ki se fanatik emisyon Mo pa nou sou Kajou TV, ki prezante pa Sobnè Pierre, bonjou, bonswa. Se ribrik pa w la, ribrik ou t ap tann nan, Mo Kreyòl, ki prezante pa mwen menm, Roseminelda Nereus. Gen anpil bèl aktivite sosyal ki toujou fèt nan zòn andeyò yo, ki reyini anpil moun on sèl kote nan lide pou yo kapab anmize yo. Konn gen paryaj bèf, gagè, gen kote ou kapab tande yo di gadjè, men vrè mo a li menm se gagè. Ebyen jodi a mwen vin di nou de twa ti koze sou mo sa a, gagè. Gagè a li menm se yon bèl aktivite sosyal ki gen anpil enpòtans pou moun andeyò. Yo menm fè tounwa gagè, yo rele l dezafi. Moun nan soti tout lòt kote pou yo vin patisipe nan tounwa sa a. Se kòk ki genyen nan minit ki pi piti a, se li ki ranpòte tounwa a. Yo konn bay bèf elatriye. Gagè a li menm, li konn fèt nan yon lakou, anba yon choukoun ki fèt an bwa oubyen an pay. Yo mete de kòk yo nan mitan. Men, avan gagè a kòmanse, y al pran pwa de kòk yo. Sa vle di, y al pran pwa zenpon yo pou yo wè si yo kapab konbat ansanm. Se chimis la ki responsab pou l pran pwa de kòk yo. Gen kote ki pa gen chimis, se ak de je moun yo, yo gade kòk yo pou yo wè si yo kapab konbat ansanm. Lè yo mete de kòk yo nan mitan, yo pral kòmanse gagè a. Men lè gagè a poko kòmanse, yo rele gagè a mare. Depi w wè gagè a kòmanse, yo rele gagè a gagè demare. Depi gagè a kòmanse, se anpil kout bèt, anpil kout bèt k ap bay. Anpil plim ap degringole. Se kòk ki pi fò a ki toujou genyen. Gen sa ki konn sede oubyen ki konn pèdi, ki mouri, yo rele l ploum. Sa ki genyen an, yo rele l papa. Jounen jodi a, ekonomi peyi a k ap bese fè anpil moun andeyò pa kapab òganize gagè. Jounen jodi a, Mo pa nou vin di nou pèp ayisyen, sispann goumen antre nou paske nou pa kòk batay. Se te Roseminelda Nereus sou Kajou TV nan emisyon Mo pa nou nan ribrik kilti w la, ribrik ou t ap tann nan, Mo Kreyòl. Mèsi.